e l al grandi nan gran ravin Siyòn. Men, jounen jodi a, pitit mwen m pa t avè l, m pa gen nan men m pa fè gwo biznis, nan lari a m vire pou m bat mizè avè l, m fè l rive. Bondye ban m misyon, li fè l rive kote l rive a. Manman yo mouri 12 janvye. Li disparèt nan men m. M pa janm jwenn kò manman an. Apre Bondye nan syèl la, mwen k manman, mwen k papa, k ap degaje mwen pou m peye lekòl yo, m pran swen yo. Bondye ede m nan lari a, m ap vire, m bat mizè m, yo arive kote yo ye a. Men jis, m gon pitit prepare m konsa. M pa ta Evelyne, sensè, l prepare. Fi de mesye ta ka leve maten, ti granmoun mwen ye, m pa menm, bon kounya m pa santi m gen fòs. Al koke pitit mwen. Enben kounya, sa k rive nan pitit mwen jedi maten ki te 29, pitit mwen pran kòb nan men m. Men sèl bagay, li pa t di m l ap sòti non. Epi lè m sòti mwen m al degaje m nan lari a pou m jwenn bagay pou m pote, pou m ba li. Lè m vini, m pa jwenn li. Malgre m achte bagay m pote pou li, lè m rive, m konnen e ka li gen yon kouzin li, e la l ale. M di lòt timoun yo ka, men bagay m kite pou Evelyne, lè l vin la a ba li. Li di men zaboka m pote pou lapin. E nan maten, yo di m paske nou pa menm, nou pa t dòmi menm kote. Yo vin bat pòt la, yo di m konsa Evelyne, yo kidnape l. M di o! M sezi. Kounye a la, kisa m fè? M kouri, m pran Siyon. M pase Siyon tèlman tèt mwen cho. M moute nan mòn, nan Montagne de la Paix. M al rele anmwe nan pye Bondye. Paske w konnen Bondye, se li menm m konnen k ka fè tout bagay. Pou mwen, paske n ap viv nan yon peyi, pa gen jistis ladan l. Pa gen jistis pou ti jèn yo. Ti jèn yo ap pase mal. Pa gen jistis. Ok, nan ki jou Evelyne Sincère kite lakay ou? Dènye fwa ke ou wè Evelyne Sincère? Jedi 29. Jedi ki te 29 la. M ba l kòb. E lè sa a, je pa m kontre ak Evelyne, anpi m vin sòti, m pa, e lè sa a, m wè l, m pa janm wè l ankò. Men. E ki lè ke ou pral aprann ke yo kidnape Evelyne Sincère? Se vandredi maten. Vandredi maten a 6 è. A 6 è, m raple sa. Yo te mande 100 000 dola. M di, kote m pral jwenn 100 000 dola? Ou malere kou wè m, mezanmi. Kòb m pa konn manyen nan men m. Kibò m pral jwenn li? E konsa, kounye a la, e sa k fè m, e kòb la, m tande kòb la, m pran mòn. M pran mòn. Evelyne Sincère pa t janm konn di w ke li gen pwoblèm avèk moun, ou di mwens li te konn ap resevwa menas? Non. Li pa konn di m sa. Bon, ti fi tou, ti fi tou egare. Yon ti pitit egare. Yon defwa, e mwen k ap fè mouvman sou Evelyne. M di, fò w entèlijant wi. Li men si si m pa la, si m pa la, pa mete w lekòl pou w gen lespri, pou w gen, bon konprann. Pou w ka gen lespri. Fò w entèlijan. Paske si m pa la, pou w ka itil tèt ou, si w jwenn yon moun pou fè yon bagay pou ou, pou w ka itil tèt ou, pou w ka itil tèt ou, pou w ka pran swen mezon w. Toutan m ap fè mouvman w ti pitit la. M di pitit mwen ou neglijan twòp wi, epi w gen entèlijans. Evelyne, sa k rive Evelyne la? Mezanmi, li ta ka rive tout jèn. Evelyne, li n ti jan, pitit la n ti jan, li egare, li ti jan egare. Alò gen kote li egare, men li pa reflechi. E n timoun k ap grandi, li pa reflechi. E sa k rive pitit mwen, koz m pèdi l. Si pitit mwen te reflechi yon seri de bagay, m pa ta rive pèdi pitit mwen. Depi. Pandan 21 ane ke l genyen an, li poko janm, 22 zan, li poko janm prezante w yon zanmi mennaj kèlkonk? Non. Li poko janm prezante m yon zanmi mennaj. Men tou senpleman l ap pale nan telefòn, toutan m konn fè mouvman sou li. M di, w ap pale nan telefòn toutan. Bon, ak kiyès w ap pale nan telefòn? Bon, m pa konnen w gen mennaj. Li di, a papa, se pa anyen m ap di. Pafwa, pafwa m di, bon, oke pitit mwen, li di m, pafwa li di m konsa, m konn kote m vle ale papa, m konn kote m vle rive papa. Ou pa t rekonèt tou ke l te nan yon relasyon avèk yon sèten de Obed Kiki? Monchè, mwen jis, e nan bouch moun, e nan bouch moun, nan bouch zanmi l yo. Yon pakèt bagay zanmi l yo konnen yo. E nan bouch zanmi, lè ke l vin mouri a, y ap di l t al kay Obed la premye fwa, yo ba l, Obed la ba l mete konprime nan ji ba li. Li moute a 8 è, de tchong li de bò, pit la dekontwole. Vle di li gentan pran nanm li, li gentan fè sa pou l fè a. Kounye la, li vin rele l nan nan jedi a, li rele l, jedi menm, li rele l, li rele l, Li di l, epi w vini, epi w vini, epi w vini. Li di konsa, m pral nan jèn. Tifi la reponn li pral nan jèn. Yo di m, moun k ap di moun, lòt moun yo k ap di m, m te gentan pati. Epi w rele m, epi w al nan jèn. Li di konsa, bon, ou pa bezwen vin ankò. Li di, o papi, ou fache avè m papi. Konsa moun yo, moun ki vwazinaj yo di, ou fache avè m papi, m ap vini papi. E sa yo di m, repons sa yo. Sa vle di ke ou pa t janm konnen pitit fi w te nan relasyon avèk okenn moun? M pa t konnen l te renmen. M pa t konnen, m pa t konnen, m pa t konnen, m pa konnen l te renmen. Men, e lè, e lè bagay sa vin pase, li gen yon nèg konn al lakay li rele Obed. Ok. Kounyela, e, Evelyne Sincère deja mouri, yo deja vyole l, kidnape l. E se kisa ke w ap mande antanke pè de fami, kisa ke w ap mande avèk Leta ayisyen? Men, sa m ta mande a Leta, Leta ayisyen, sa m ta mande a Leta ayisyen, nou se yon fanmi ki pa kapab, ke nou pa gen mwayen. Ta mande, pou yo ta wete nou, pou yo ta retire nou, mete nou lòt kote nan peyi a. Aprè kidnaping nan, ou pa resevwa menas, ou pa resevwa apèl de enstans ki konsène yo? Non, m pa resevwa non. M pa resevwa. Non. Nou pa resevwa. Men jiska prezan, kòman Evelyne ye? Li nan mòg, sou kontwòl pa w oubyen sou kontwòl fanmi lan? Li nan mòg, li nan mòg, e leta, e tann n ap tann, e tann n ap tann, n ap tann pase Y ap fè otopsi a jodi a, m pa konnen. Apre, apre lòd leta. Paske ou konnen lè bagay nan leta. Apre lòd leta, si y ap ban nou l pou nou konnen. Kounye la, ou gen yon mesaj alega de tout moun k ap swiv ou yo, ou di mwens? Enben, sa m ta di, mwen menm, m ta bezwen pou yon mo definitiv pou m konnen kilè yo ta ban m kò a. Pou nou, pou nou, pou nou depoze pitit la, paske toutan ke li la, li nan mòg, mwen menm etanke granmoun, m ap toujou ap panse, m ap toujou megri, m ap toujou megri, men m ta renmen pou yo ta ban nou kò a. Jis avan n ale, yè swa yo, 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 yo arete, alò yo arete prensip, alò yo akize Obed Kiki kòm moun ki ta tiye, vyole pitit fi w. Kòman w aprann, kòman w pran, aprann nouvèl sa? Ke yo arete e moun ke yo ta di ki otè krim nan. M tap m tap aprann nouvèl m tap aprann nouvèl sa tou wi. M tap aprann nouvèl la. M tap aprann m tap aprann nouvèl la. Enben, Bondye pa gen anyen l pa fè. Pase Bondye li menm lè l ap aji, tout moun ki inosan, tout bèbè, Bondye konn pale pou ou. Tout moun ki pa konn pale, Bondye konn pale pou yo. Jis, gon, gon vèsè nan Bib la, nan Egzòd 14, vèsè 14, si vous gardez le silence, Letènèl va konbat pou ou. Tout moun gon jou. Jezi pa janm, Bondye li menm pa janm moute milèt, ni machin, e bourik li moute, ti pa. Katap, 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 katap. Bondye pa janm prese. Enben, Bondye li menm, l ap fè tout bagay. E li menm toujou ap priye Bondye. Pase e Bondye m ap sèvi. E Bondye m ap rele nan pye Bondye m nan m ap rele. Se li m genyen. M pa gen yon lòt kote. M pa gen yon lòt sous. E timoun yo m toujou anseye yo pou l al legliz. Men pitit mwen e nan jèn li ta prale. Misye pèsiste l. Li pèsiste l pou l pa al nan jèn nan. Li sa se li tèlman l pèsiste pitit la. Pitit la di papi ou genlè fache avè m. Li di l si w pa vini. Si w pa vini, ou pa byen vini ankò. Li pèsiste pitit la. Bon, m aprann nouvèl la nan nan vandredi. Nan vandredi ke m aprann ke yo kidnape Tètè. Men li te li gon ti non, Ti Jetè, mwen m pa abitye rele l Evelyne, e Tètè m abitye rele l. Yo kidnape Tètè. Tout pale n pale, negosye, e yo pa janm di n anyen. Arive yon lè, yo vin rive yon lè yo pa pran apèl. Donk, lè nan pale, nan samdi maten, e yo fè Tètè pale ansanm avèk lòt gran sè a. Nan lè Tètè fin pale a lòt gran sè a, se yon dènyè fwa yo t ap fè l pale avè l. Se nan menm samdi sa tou yo voye foto Tètè, bouch li mare, epi zye l bande, epi men bout anba l pa gen rad. Bout anba l pa gen rad, se yon ti dra yo te vole, yo te vlope anba l sèlman. Donk, nan dimanch maten, pandan ke m nan inivèsite, m resevwa e apèl, e yon apèl pa yon kouzen m ki rele Wood, ki di m, men yo fèk rele la, yo di yo jwenn yon demwazèl tèl kote, e ki mouri. Lè di ke lè m rele Enèt, Enèt gentan rive anba. Enèt di m wi, se li menm.